Kote w ap gade la, se Ayiti. La, mwen Delann, nan Leyogàn. M t ap pase epi m voye je m nan tèt mòn nan, m wè jan tèt mòn nan bèl, jan l byen dekore avèk pyebwa yo. Epi m tou kanpe m di, ban m fè yon ti videyo pou m kapab montre ou sa. M pa konn si w ap gade avèk menm je avè m, men lè m ap gade la, m wè gen yon akolad ant pyebwa yo avèk tèt mòn nan. Epi, rapidman, mizik sa monte nan tèt mwen. Nan peyanm solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi. Pou jan bèl flè lanmou blayi nan kè tout moun k ap viv ladan l. Li te gen chans pou l dekore ak pye kokoye bò lanmè. Bèl flè pouse nan chak sezon ki anpeche m pati kite w, Ayiti cheri. Waw! Wè, m annik wè pyebwa yo, m anvi chante pou yo. Pou jan m wè yo tann kò yo avèk tèt mòn nan. M gentan santi m anvi nan plas tèt mòn nan, paske m t ap renmen pyebwa yo kole sou mwen konsa. Ayiti cheri,